Kanpe la, kanpe la. Non, nou pral fè yon wout dekoupe. Hein? Yon wout dekoupe, nou pral fè. Pral fè yon dekoupe? Wi. Ok. Nou pral fè yon wout dekoupe. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Prese non, papa. Bon, travay, misye. 5 jou m fè ap mache la. Gwo nèg pou granmesi. Vit travay, misye. Ann ale, papa. 5 jou m fè ap mache la. Ann ale. W ap fè 5 jou w ap mache, 5 jou w ap mache. Ou pa 5 jou pa, ou pa. Ann ale, papa. Gwo nèg pou granmesi. Bon, ou pa wè anpil. Rapid, papa. E bon, pa ka mache menm. Mache menm. Ou prèske rive la. E Sendomeng ou ye la. Mache, papa. A bon, gwo nèg, mesye. Gwo nèg bay kilo, hein. Wi, la gen blòdè. Eh, la gen la. Ah, gen nèg w ap mennen la, ou la. Salopri sa, e pa mache. Oh. E pa menm ka mache, non, la. Oh, salopri sa pa ka mache, non. Ey, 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 kanpe, kanpe, kanpe. Pa ka mache menm, non, la. Mesye, gade yon gwo nèg, nèg Ayiti, mesye. Oh, Ayiti a fini, mesye. Oh! Baz la fè m sale, fò al benyen. Si m fè 15 jou, men, li a 5 jou ap mache la, 5 jou. Oh! Gade yon nèg Ayiti, mesye. Oh, m pa pral Ayiti ankò, mesye. Misye pa ka mache, baz. Pa, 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 Yo pete. Misye menm mache twòp. M panse misye ta fè m pran machin wi, men. Ah, mesye, gade gason nan. Ah, Jezi. Ah. Shit, man. M baz fè sa vit, ou pa tann non. Kounya la, kòman n ap soti la? Misye nan wout la lontan avè m la, e papa. Yes. Lage nou, papa. Ah, men baz. Ou konn maladi deyò, wè. Ah, men pa gen pwoblèm, non, n ap pale. Ou lage m, wi. Ah, ok. Hey, patiente, patiente, patiente. Wi, brother, m di w lage m. Yo, ou fè mache twòp, pa mède papa. M di w lage m. Oh, antre, antre, antre. Mache, papa. Fò al benyen, fò al benyen, fò m pale avè w la, fò al benyen, mache, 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 mache. Ah, non, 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 gwo lakou m rete isit, nou pa respekte nou Ayiti. Nou ale, wi. Zanmi, eh, bon, pa fi, pa kay nan men nou, Bondye. Misye di m antre nan douch m al benyen. Mwen di sa. M antre nan douch m al benyen. Mwen. Sa twò piti, mwen pa ka bese la pou m pran dlo sa la. Jordany! Wi! Vini m pale w non. Ou konn kwa fèt, sa ki genyen? Kote w la? Ou di m konsa pou m pran dlo m benyen, mwen sa, sa twò piti. Sa twò piti m pa ka pran dlo la. Ou di m antre nan douch la m al benyen. Kote m, oh! Sa, sa pa ka benyen, sa twò piti. Se pa, pran bagay sa pou benyen, se sa m ba w pou benyen, sa. Ki bò? Ala pou kote, la pou benyen, la pou benyen. Gade, gade, gade kote la, se pa gen moun. Oh! Woy, bon mwen m panse se la w te di m nan wi. Non, non, men, men, bagay la, men, men bagay la pou pran dlo la, men la. Woy. Si, oh, bon, se, oh, si. Lò Ayiti menm, kòman te sa dlo Ayiti? A, di kòman sa dlo Ayiti ye? Men, eskize m, èske e pa fòt mwen non? Koube la, koube la. Sa fin ba m pwoblèm la, Kongo sa. Sa pa pwoblèm pou Kongo Ayiti non, Jezi. Ok, ok. M pral benyen. E pa pwoblèm, benyen, m ap vini. Ok, Jacques, ok. Bon, mèsi anpil wi, bon zanmi m nan bagay, m fin abiye. Fini? Ehe. Oh. Bon, mwen sa nan byen lontan, konnen mwen pa ka fè. Ah, ou ban m wont. Mwen koule l nan dlo, mwen koule l nan dlo. Ah, orijinal? Oh, pa ka sèvi ak orijinal. Ou koupe vyann yo nan tè a. E sa m konnen. Fè kèk foto voye bay moun Ayiti pou yo. Ok, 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 m bwode. Ok, eh. M ba yon sèvis m mande w la, wi. Èske ou ka ban m yon minit m rele fanm nan di m rive? Paske obligasyon fò m rele l. Fò m rele l, ou konprann, fò ou konnen. Ou konnen fò m rele l pou m di m rive, ou pa konnen? Non, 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 non. Ou fèk vin nan tè, Kongo toujou, wè. Lè travay la, pa ti kòb la, ou wè la, Ayiti tou koupe. A veye kòb la, ba ou, ba ou. Kongo toujou ap rele moun. Oh, frè, kòman w ye la? Oh, bon nimewo Sendomeng rele m. Sa? Kiyès sa? Wi, mwen menm, mwen menm Kenòl, mwen menm Kenòl, m rive nèg pa m. Wi, m rive yon byen bwodè m. Gade, m pral voye kèk foto ba w pa WhatsApp pou w wè kijan m bwodè dèyè. Yow! E wi frè, ou rive? Mèsi Bondye, ou rive an byen? Konbyen jou w fè anba raje a la? Monchè, monchè, m fè 5 jou anba raje a nèg pa m. Ooh, bagay pa bon menm bwodè m. Yow, m pa konseye yon nèg vin isit, vin isit, yow, m pa konseye yon nèg vin isit konsa madanm. Yow, 5. E wi frè. Ah, ou pa voye foto pou mwen pa WhatsApp? Ah, m ap tann li, m ap tann li. Dakò. Etidye m ap etidye la, fò w konnen. M pa kite lekòl la non. Ok, dakò. Monchè, non monchè, kontinye al lekòl bwodè m. Kontinye al lekòl la, ou konprann, paske pa gen pwoblèm, ok, dakò. Ok, pa gen pwoblèm. E, monchè, monchè, e, koute men sa m pral fè la. M bezwen kèk foto, ou ban m kèk foto m voye ba misye pa WhatsApp pou misye wè jan m bwodè. E pa gen pwoblèm. Ou ka ban mwen sèvis la? Non, m ap ba w kèk trik. E bon, ok, pa gen pwoblèm. Mèsi pou apèl la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, kounya m ap tann ou pral ban m, vin ban m kèk foto la. M ap ba w kèk foto la. Andan, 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 andan pou yo wè w, pou yo wè w. Si m te nan yon bèl kay, yon bèl kay, ou va konprann, yon bèl kay. Ou fini? Fini, fini, fini. Fè lòt ankò. Ah, bon, mwen toujou gen pwoblèm, mesye. Fini, m fini. Fini, fini. Oh, mwen sa fini mete fanm nan, mesye. Ou la dakò? Ay, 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 li pral pran m. Ah, non, men m pral ba w lòt kote, yon lòt kote? Wi, m pral ba w. Kote ki pi bèl? Ann ale, ann ale. Kote la, w ap mache, w ap wè. Ok, ok, ok. Desann, mwen, vin pran isi. Ok. Eh, kote w ap mete w ap fè foto isi, w ap respekte mwen. Fini papa. Ayayay! Gade kòman kongo a gentan fre. Ay, mezanmi, gade kote kongo a mete mesye. Fò yo wè mont la wi. Oh, oh, mezanmi, ayayay, yo, yo, yo. Mezanmi, ah. Bon bagay, bon bagay. Se kongo ap deraje. Bon, bon, bon. Se fè kongo a kouche. Fò foto yo bèl, fò foto yo bèl wi. Oh, ban mwen, ban mwen. Ki telefòn ki nan men la la? Ban mwen. Gade pou mwen, gade pou mwen. Oy, oy, oy. Ah wè. Ay, kraze pral Gaz Ayiti. Ah. Fini, fini, fini. Ya. Fè. Pa pran min ankò? Non, fini. Se mwen. Pa min ankò, pa min ankò, pa min ankò. Eh, wè, la, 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 baz. A kite la fè pou nou pran foto, baz. Yeah, la, la m jwe w. Bon, bon, bon. Ok. Bon. Frekan. Bon. Wè, kote la, kote la, vini, vini, vini. Bon, wè, wè, foto pou Ayiti, baz. Wè, wè. Sa e pa nimewo la? Wè. Voye ale. Voye ale, voye ale tout nèt. Lè m rive. Li pase la, baz. Wi, lè m rive pou yo wè. Fò la anliy, mwen la anliy. Eh, eh. Ah, moun Ayiti pa janm pa anliy. Ban m voye yon vwa, ban m voye yon vwa bay misye, ban m voye yon vwa bay misye, ban m voye misye. Yo, wè foto sa yo, bay, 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 eh, mete foto sa yo sou entènèt pou mwen, tande. Mwen yo mete yo sou entènèt pou mwen pou lè m desann Ayiti pou m ka jwenn yo. Ou tande, se sere foto yo pou mwen, wi. Sou bouda bouk la pou yo lage pou ou. Mete yo sou, ou tande, men. Ou tande sa m di w la, wi? Bay ti mennaj mwen pou wè jan m ap byen pase. Ou te gentan gen mennaj Ayiti la? Oh, m gen mennaj, monchè. Menm si m poko travay, non, men W ap depase baz, w ap depase baz. Si w wè lòt pat, si w wè bandi al mande pou mwen chèf la, si w al mande pou mwen, di misye m poko travay. Men, pa kite misye wè foto l, paske si misye wè m fre. Chak fwa nou travay. Ou konprann? Ou konprann sa m di w la? Eben, ok. Ya m voye vokal bay misye. E, ou ka vokal la ale, wi. Ou ka vokal. Ale, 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 m gen entènèt, m gen entènèt. Ale? Wi. Eben, ok. Bon, msye Dominique, mèsi Bondye. Bon, kounya, m bezwen pou w ede m jwenn travay kounya. Paske m dwe Ayiti. E pa gen pwoblèm non. M dwe. Kounya la, wè, m pral retounen rele frè m nan Ayiti. Wi, m pral retounen rele frè m nan Ayiti ankò. Apre, donk, demen si Dye vle, m ap rele l. Demen si Dye vle. M ap rele misye demen si Dye vle ankò. Pou m konnen. Ou konn chak jou pou m rele misye, ou gen telefòn, e pa vre? Chak jou pou m rele misye. Pou m fè misye konnen, pou m. Pa gen pwoblèm non. Ok. Ya poze w la, poze w, poze w. Ban m fè yon etidye. Donk nan te rele m la, li di livre an byen, mèsi Bondye livre an byen. Nou pa lach, nou pa ti figi, vin monte. Nou gen pyèj atè pou sa k gen gwo kanson, vin monte. M pap pran tan pou m fè do pran tè, vin monte. Sa k panse se blag, leve pye w malye ban m, vin monte. Nou pa lach, nou pa ti figi. Sa gen la ou pral fè afè lekòl ou? Sa gen menm. E frè w la menm? Ah, misye te rele m talè a baz. Misye rive, ou konnen. Misye pase mizè, li rive 5 jou l fè anba raje a nèg. 5 jou? Wi menn. Chaje menn. Kwa k pase misye menn? Non, misye pa gen anyen, Bondye fè l pa gen anyen, men li rive kanmenm. Ah, depi misye rive nou di God la mèsi menn. M ap priye Bondye pou misye jwenn yon ti travay la pou l ka voye ba la ba ou. Oh, m panse misye t ap travay wi menn. Non, li poko travay monchè. Bon nèg la fèt rive menn. Mezanmi tèt chaje menn. Sa k gen, w ap konnen frè, m ap di w kanmenm nèg. Dakò? Enben, ou menm sèlman misye gen kòm fanmi menn? Non, ou konnen, nou gen fanmi andeyò, men ou konnen Pòtoprens nou abitye. Ah, ok, ok menn. Enben, baz la, m poze m papa, m sèlman ap tann nou menn, ou konprann, paske ou konnen depi lajan nèg deyò menn. M konn sa, m konn sa, m konn sa frè, ou mèt pran pasyans, kòb la ap rive kanmenm. Ah, ou konnen si kòb la pa rive menn, bagay menn, ka gen yon gwo pwoblèm nan bagay yo. Bagay pa gen pwoblèm monchè, kòb la ap rive monchè, depi misye travay la, premye sa l ap fè, e kòb la l ap voye ba ou nèg. E vre menn, ou planifye a misye? Oh, bon m t ap pale a frè m nan talè a la menn. Ah ben fò w chache gen banm nimewo misye tou wi papa m ka pale a misye paske m gen rèv al Sendomeng wi si bagay yo pa rive blòd m pap baw manti frè w ap mouri fanmi ap mouri e m pral pran misye Sendomeng. Ah Sendomeng pa tèlman fasil non papa. Non mwen m poko al ladann vre men m tande pale de li wi. M t al Sendomeng, m t al Sendomeng. E vre? Wi, m t ap viv nan yon zòn yo te rele Nako menn. Patnè, pandan m te fèk rive menn blòd. M te tonbe nan yon gwoup nèg mòn menn bagay menn. Nèg mòn, nèg mòn e djab papa. Woy! Nèg sa yo pa manyen w, frè. Gason, nèg yo ban m yon bleye avè yon vye dra pou m al dòmi, patnè. Epi mwen ki kite bilding kabann mwen Ayiti, man, tout bagay mwen, ou konnen m ap byen viv nan peyi m, man. Hey, blood. Lè m rive, man, gade. Nèg yo, gade, bon, sa k pi mal la, man, m te ba yon nèg yon kòb pou l fè yon ti konpla pou nou te ka jwenn manje. Nèg sa a pran kòb la, gade, big gason. Sa k konpla? Ah, kòmsi pou l te fè pwovizyon. Ah, ok, ok. Ou konnen mwen pa konn bagay sa yo. Ou konnen ou pa t pase lòt bò a bagay, ou konprann. Se sa, se sa, se sa. Kounye a m di misye konsa pou l fè pwovizyon pou nou ka jwenn manje. Gade, misye nik achte de twa ti mamit diri, bagay, apre se yon ti lwil, yon ti bagay pwa, epi l met anndan an, patnè. Kisa? Oh, oh! Nèg mòn e dyab, papa. Bon, yo te ka menm manje w menm. Bon, sa k pi mal la, misye mennen m nan konstriksyon pou m al travay. Lè m rive, m tande a 350 goud. Kisa? Mizè m pase, blood. Tèt chaje. Bagay m pase, chen pa pase. Mwen Sendomeng pa yon peyi m ap viv, men m gen pou m vizite l paske peyi a bèl. Ah, ok, ok. Peyi a bèl. Epi si w ap fè frè w la, si bagay yo pa tonbe, m ap, m ap, m ap. Ah, bliye sa monchè, l ap tonbe papa, l ap tonbe menn. Kòb la ap tonbe papa. Kòb se san, m pa ka bliye l non menn. M konnen papa. Ou pa konn ki mizè m te pase m te genyen l. M konn sa monchè. Lavi a di vre men w ap jwenn kòb la papa. N ap pale granmoun. Anben ok. Enben ok menn, n ap ret an kontak. Yeah, Pa gen pwoblèm zanmi m. Se, m te gentan wè foto a la, m tap nan chwa miche, foto frè m nan tap voye ban mwen. Frè m nan tap voye anpil foto ban mwen, m al gade, m al ouvè nèt mwen pou m wè. M al nan WhatsApp. Yes! Gade frè m nan frè mesye. Ah, frè m nan ap byen mennen lòt bò a. Ki bò ou ta renmen, nèg la genlè bon moun li ye. L ap byen viv a frè m nan, gade bèl foto. Men si misye te wè foto sa menm. Bon, nenpòt nèg ki santi w bon, vin monte pyèj la sou de kòn. Pa fè nan bif ni nan bouch ni nan telefòn, nenpòt danje m ap afwonte l. Sa ka panse karyè m pèse, m antre nan pyèj la pou m pwouve l. Chili, Brezil, Ayiti, yo youn pa ka fè m wè. Pale avè m. Ou menm ou bon nèg ou ye papa. Se gen lòt nèg ki pa t ap apresye m konsa jan w apresye m nan menn. A vle di ap vin la a baz pou nou koule pou nou koule ti bwason sa nou ansanm. Kenbe pa sou lanmò papa, m pral ba w plezi w konprann granmoun. Fò nou enjoy nou papa. Fò nou enjoy nou menn, fò nou enjoy nou menn. Fò nou enjoy nou menn. Non, mwen konnen, pa tout nèg ki ta pou nèg kòb li pou l pati non frè. Ah monchè, ou konnen menn, sa vle di ke m pa ka viv menm jan avè, m pa ka panse menm jan avè jan lòt yo ap panse Ayiti a menn. Pase fò w panse, fò w ede moun menn, pase labib di sa menn, ou konprann. E sa li ye baz. Labib di sa patnè, fò w ede moun. Si gen 10 moun tankou frè, peyi a bon papa. Ah monchè menn. Ou konnen menn, dayè peyi nou gentan se yon peyi k mal li ye. Menm delè de tout lè fason, menm delè Sendomeng nan pa tèlman twò dous, men miche ap yon ti jan byen kote li a kanmenm, ou pa konprann. Yeah, e sa frè. Dakò baz. Respè papa. Ah monchè granmoun ou pa bezwen dim monchè menn. Sa gen menm misye pap pri dèyè w menn. Bon m pa konnen, ou konnen m lekòl, m ap bat pou m tèmine a lekòl la. Oubyen si m vle al etidye tou, m al etidye lòt bò. Ou manke anpil klas menn. Non, 2 klas m manke. 2 klas ah ou nan segond menn. Wi apre 2 klas la m tèmine. Ah ok ok. M ka al etidye lòt bò a tou. M pa konnen kèl kont tou si. Sa va depan de jan misye ap viv lòt bò a, sa vle di si bagay yo bon pou li wa konprann. Yeah. Monchè lap bon wi menn, bon panse wi menn. Monchè menn, m wè foto misye ap lage sou Facebook la la papa, sanble misye ap byen pase. Non m pa kwè, si l tap byen pase li tap fè m konnen. Ah, Kèk ti pou konnen depi nèg ap fè rive. Ah, li toujou ap fè ti chenèl, ti chenèl pou l demontre moun yo kòmsi l pa viv Ayiti. Wi, sa li. M renmen sa, m renmen sa, m renmen sa. Alò men sèlman, sèl sa m ta renmen pou misye toujou, kòmsi w konprann gen de moun lè yo di w bagay, moun nan toujou ap mawon bagay, m toujou moun nan renmen lè moun nan kòmsi ou pa pou genyen pou ban mwen men ou toujou ap pale avè m ou konprann, ou toujou ap, sa se sa m renmen nan ou a menn. Sa w di a bon bagay li ye baz. Bon bagay menn, ou konprann. Non depi misye travay, premye sa l ap fè, ti kòb ou a l ap voye ba w baz. A ou te sove nèg la, bay Ayiti pa dous. Ayiti a pa dous vre non. Depi misye travay frè, premye sa l ap fè, kòb la l voye ba w. Monchè menn, mwen menm m ap espere kòb la epi kenpòt lè fason tou, wè depi misye nik voye kòb la, ou ta tou vle ale la patnè m pa gen manti granmoun m ap tou prete w kòb la w ale. Ah ok. M ap demontre nou kòmsi m ap ede nou mesye. Ou konprann? Bon bagay papa. Bon nèg ou ye frè. Enben ok frè m. Patnè, enben patnè m kite rès la ba ou a bon mèt degaje w menn, enjoy w menn. Ok granmoun. N ap pale frè. Sa w gade la? Ey, e tchoko, e tchoko menm. Ah, m grangou la, m grangou la. E tchoko m nan, tchoko m nan. Oh, sa m fè w la? M grangou la, m al lave chodyè atè pou fè manje mwen. Ou grangou, kongo e pou fin mèt rad sou mwen kounya w di m lave chodyè ankò la? Ah, men w ap bat mwen lave travay la. Al lave chodyè, bòs. Yeah. Lè w vin met lanmou jwe. Nèg la fin ba w rad. Nèg la fin ba w rad, mesye, li pa vin al pou lave. Eh! Monchè, nan panyòl la pa fasil. Nan panyòl la pa fasil. Eh! M fèk vini, mezanmi, poko gen yon jou. Yon jou m poko genyen non. Nèg la gentan fè w lave chodyè. Kounya mwen ki pa met pwa sou dife, m pa janm fè Ayiti non. Ti frè m nan ki toujou met pwa sou dife Ayiti wi. Ti frè m nan. Kounya m ap vin isi, se mwen k ap met chodyè sou dife, mwen k ap met pwa sou dife pou m fè manje. M ap lave chodyè. Kounya gade m menm, m plen grès. M al lave chodyè. Gade, gade. Sa nève m wi. M ap lave chodyè kounya. Gade m ap lave chodyè. M ap lave chodyè. Bagay. Ey, ey, sa w ap pou kounye a, sa w ap pou kounye a. Sa w ap pou kounye a. W ap mete m nan lari la. Ale ba m fout ou deyò. M pa ka fè yon ti bri. Ale ba m fout ou deyò. Ou fèk vini, m ba w ay pou fè manje. Kale ri, lè nou tande la, n ap pale. Oh, w ap mete m nan lari la la. M pa konprann ou non.